M ka ekri. Ah, ann ale, monchè, ann ale pran lakay pou ekri pou kò nou, monchè. Ekri papa. Wi. P a sipoze on P majiskil. Wi. P majiskil. M konn P, men m pa konn P majiskil. E sa m sot di talè a? Wè B majiskil? Lè w ap ekri non on moun, on non, nom de pèsòn, li sipoze kòmanse avèk on lèt majiskil. Lè w ap ekri on non choz, pa egzanp, yo ka kòmanse l avèk on lèt miniskil. Sa vle di B majiskil pou bègòm, A majiskil pou antiyè, P pou papa majiskil. Majiskil? Wi, w ap fè on gran P. Anh! Gran P! Wi, gran P. Non, mete yon segonn di m gran P, ti p. Gran P se wi. W ap fè on gran P. Kounye a wi. M vle w fè on gran P. Trè byen. Ah, ou ka. Ann ale, ann ale, ann ale. Papa. Wi. Trè byen. Wi. A gwo vant. Trè byen, trè byen. Ah, gen lontan m pa wè. Wi. M pa wè sa. P sa a pa sipoze majiskil ankò. Ou sipoze fè l miniskil. Miniskil, fè yon ti p ki soti la rive la. Trè byen. Ale non, bègòm. P. Wi. Trè byen. Epi, w ap ajoute yon lòt A dèyè l menm jan. Sa vle di, men bègòm ou pran tan pou ekri. Wi, papa. W ap fè desen. Papa. Wi. Papa. Kounye a, èske w ka ekri marenn? M ka ekri manman. Marenn. Ekri marenn. Marenn? Marenn. Wi. Se sa w pa ka ekri yo, yo m bezwen w kòmanse ka ekri. Paske ban m di w, wè, lè yon timoun ap kòmanse pale, e konsa yo fè. Li kòmanse rele manman, papa, oke? Trè byen. M majiskil, trè byen. A, enben, trè byen. L, jan nou konn di a, manman. Non, N. N, M, A, trè byen. Ou wè m ka ekri manman kounye a. Sa vle di depi w wè papa, ou wè manman. Depi w wè manman, ou wè papa. Epi kounye a ou pral wè marenn. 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 Fò m pa laji la. Marenn. Ma. W ap fè R. M gen pwoblèm wi. Avèk renn nan, renn. Renn nan, w ap fè R. Ma, ri, renn. E renn nan m pa ka ekri. Ann ale, ann ale. M ap eple l pou ou epi pou mete epi w ap wè kijan l pwononse. Ann ale. R. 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 A. E ou konnen yo ba l double, petèt kounye a lè w fè kou yo pandan vakans la, lè yo double klas la, yo vin a nivo. Ou wè sa m di w la? Yo vin yon nivo. Ya, kounye a la yo vin, se tankou yo vin nan nivo klas la kounye a. Se vin pase jera a. Monchè, pa gen pwoblèm pi gason mwen, pa gen pwoblèm. Ale nèg sa se traka y ap ban mwen, misye mete li lekòl, li pa pase, se mete rad sou li, pati pran machin, se yon pwoblèm misye. Se ou fè fi misye tou wi. Si w pwofesè pa pase, pa pase lekòl, pa zanmi l. Non, antoulèka m pa konn sa ou ye misye non, men m souvan pale a misye wi. Misye pitit ou misye. Pitit ou misye. Chèlbè, Chèlbè se epi frè w, piti frè w. Oh. Se la, e la Chèlbè ye avè w. Enben li mande pou fè plis travay pou misye, paske m konn pale a misye wi. Men, e lè paran yo di zòrèy timoun yo ye ankò mye. Ou konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Misye pale a, a misye nou pale a wi. Misye, e pa ti bouzen ou di m la? Ti bouksen, ti bouksen. Pa pa pwoblèm, pa pwoblèm. Pa pwoblèm. Ok, bay misye nouvèl la pou mwen. Enben pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ok. Mesye ooh, misye, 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 misye se yon bon mèt vre wi. Gade kòman pou vin rele nèg la pou pale avè l. Se, sa yon bout li ankò li. R bègòm. Hein? R. R. Ah, bègòm. R, repete jan w jan w repete l pa wa. R. R. Enben ok. Fè R la. R. Konsa? Bègòm monchè. Ann ale, fè R. R. Ou pa fè bagay la, m santi se moke w ap moke m. Non. Trè byen. Ay, vwazen an etèn dèlko a. Dat l ap fè bri nan zòrèy nou la. Peyi sa pa gen kouran. Ann ale. Ma, èw. E pwoblèm renn nan m genyen wi. Depi wè m ka, m ka ekri renn nan, m ap ka ekri marenn, m ap ka ekri parenn. Enben, kounya w ap. Wè m konnen pa, wè pa. Ann ale, ann ale. Wè pa konsa. Pa konsa. Pa konsa, e m gen pwoblèm ren nan, ren nan. Ebyen, w ap toujou gen R la. Ebyen, ann ale, ann ale, vin, vin nou fin fè marenn. W ap fè E. E. E, E. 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 Epi w ap ajoute N. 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 Sa fè maren. Kounye a pou n pwononse, kounye a ki son ou santi ou te ka ajoute dèyè l pou l fè renn. Hein? Renn. Enben, ma, m ap di l nan gòj mwen, ma, renn. Non monchè, fò w ekri l bègòm. Pou m ekri renn, renn. Marenn. Ma. Renn. Renn. Ou wè se son N nan ou mize sou li. Son N nan si w ap mize sou li bègòm. Ou entèlijan monchè, si w ap mize. Fè N nan long. Non monchè. Fè pye N nan long. Non monchè, w fè yon lòt N. Ah, on lòt? N. Bon se pye N nan m t ap fè long. Non, non. Trè byen. Wè ma. Renn. Renn. E sa pa ri nan. Fi a genlè dèyè. Woy! Lari sa tèlman dwòl, tèlman dwòl. Ooh! Se, madanm mwen genlè dèyè a, m pa konnen. Li te sòti, m pa konn si l gentan rantre. Nèg yo pa serye menm si. Koulye a yo kanpe. Oh, cheri. Cheri. Sa ki nan baby? Ou pa te gentan antre? Mwen la, m pa sot pase wi. Non, m pa pati non. M gen la. Nou la. Byen klere ou menm. Klere, klere. A m antre. Ou konnen madan Paga, fò klere. Non, se pa. Travay di pou sa. Se pa prive cheri. M sòti la, m te gen pou m avèk bòs la. Lè m rive, m wè pil nèg yo chita ap travay. Bon, m oblije pa rete. Ou konprann? Aprè sa w kite l pou yon lòt lè cheri. M oblije wi paske fò m vin la. M konnen m pa ka kòmsi m pa pase yon ti tan menm pou m pa vin ba w love la menm. Sa enpòtan cheri. Cheri m tèlman vin renmen w. Wouch m pa ka tann kòmsi pou m wè m ap met bagay nan dwèt ou menm. Enben cheri tout bagay yo gen lè yo. Wi. Ou konprann nou pa ka prese. Ooh m santi m alèz gade kòm avè w chak m wè m avè w m santi m gason. Mwen menm tou. Cheri telefòn ap sone. Ok. Alo? Non, m te apèn kot mesye yo mwen ap travay. M pa oblije rete paske sa m te ba yo fè a se li m ap fè. Wi, wi, pa enkyete w, travay w ap fèt nòmal, ou konprann, pa enkyete w. Menm machin nan pou m te pase pran, m pa pase pran l. M oblije kite l paske si se moun pou m te vin lakay mwen, m pa vin lakay mwen avè l, m kite l. M panse pita m ap pase pran l kanmenm. Èske w la? Marenn. On sèl bagay w ap fè. W ap annik just retire M nan, w ap ajoute S. Ou trè byen. Pa. Renn. Parenn. Trè byen. Trè byen. Ok, m Èske w wè marenn, parenn, papa, manman, bègòm, an dirèk? Wi. M ap fin fò. M bezwen menm jan avè w zanmi m nan, menm jan pou m fò menm jan avè w. Ou kapab, ou kapab, ou kapab bègòm. Menm jan avè w. Depi w mete w sou sa, ou kapab. M wè ou se yon nèg ou pa sòt non. Wi, wi. Ou pa sòt non. Depi w mete w sou sa bègòm, ou kapab. Wi. Kounye a, m ap fè yon jan m pale a tonton m pou m fè l fè w al lekòl nan nwit. Paske gen lekòl di swa. Wi, m pa gen pwoblèm menm pase m bezwen fò menm jan avè w pou m fè gwo klas. Menm lè m pa rive lwen, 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 men fò m fò. Dema, si Dema te entèlijan la, l t ap vin la tou, l t ap aprann. Men e bri l ap vin fè, l ap vin fè makak. Ah, Jèlbè, rèv mwen pou m menm jan avè w, pou m fò menm jan avè w. Antouka, papa, ou konn sa nou te ekri nan lòt bò tablo a, e bagay ton Tine te mete deyò pou l te dwe tablo kay la, e tablo anba. Ale pou netwaye l. Pase ti dlo ladan l pou l ka netwaye l. Demen ankò, menm lè a. Chak jou w ap montre mwen bagay diferan. Bonè, bonè. Wi, mèsi zanmi m nan. Wi. Kenbe sa yo nan tèt ou wi. Wi. Demen, n ap fè revizyon sou yo wi. Wi, m te konn manman papa te la sa, e marenn, parenn. Eple marenn. Marenn, M A R E Trè byen. N N, marenn. Parenn se P A R E N N, parenn. Trè byen. Wè mwen, m ap fè w fò e m ap fè w fè lekòl a demen. Wi, wi, wi. Ebyen ok. Wi. Otan misye entèlijan. Ah, yo toujou di nèg kout gen talan, misye gen talan wi, nèg kout sa. M pa gen pwoblèm sou sa. Pa enkyete w, pa enkyete w. Fè m konfyans. Monchè, m p ap ka twò rete non, paske m avèk madanm mwen la, ou konnen. Fò bay cheri a love. Mèsi, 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 ok. Ay. Cheri, ou konnen. E nan, mesye, ou konnen, antreprenè yo te ban m responsab yo. Ou pa bay machin. Pa gen pwoblèm pou sa, oh. Ou se yon biznisman ou ye, cheri. Non, ou konnen. Se yon òm dafè ou ye, ou pa, oh. M ap fè biznis la. Epi tou, si m ta la avè w, mwen telefòn ou pa janm sone. M ap panse se yon bagay ou fè nan telefòn nan. Non, m pa gentan pè a nan sa, cheri. Mwen, madanm mwen, m konnen se ou menm sèl m gen, m sipoze pale avè w. Mwen menm kwè telefòn ou va vin. Se konsa l ta dwe ye. Ay, se ou k pa vle pran apèl, se ou k pa vle fè sa w vle, ou konprann? Non, fòk telefòn ou sone, epi si moun nan pa t gen anpil minit tou, se ou l te bezwen. Wi. Ou konprann? E petèt sa k fè m pa pran telefòn nan, men pa pou anyen. Non, kòmsi. Dayè se konfyans li ye. M fè madanm mwen konfyans. Wi, se konfyans. M kwè nan ou, m p ap ba w manti, m kwè nan ou e m vin pi renmen w de segonn an segonn kòmsi lanmou ap ogmante. Se kòmsi nou apèn rankontre. M pa konnen, m pa konnen. Ou trete m byen tou cheri. Ok? Wi. Ok, dakò baby. Paske m la pou sa e mwen k pou ba ou l. Oh yeah. E mwen k pou ba w love la. Cheri, an nou antre paske m kòmanse santi m gason. M kòmanse santi m, m kòmanse santi m. Kouzen monchè, yon bagay m te bezwen konseye w la a. Sa ye la? Monchè, ou konnen vakans sa. Vakans sa ap frape la a, epi vakans sa prèske fini. M gon ti tous. Kouzen. Ti bagay, ti ji sitwon pou m pran. Yeah. Wi. Gon siwo myèl tou, gon siwo myèl anlè. M ap fè sa. Kounye a m t ap reflechi, m te di m t ap konseye w si w te gen kòb. Pandan w nan lari a, kòm ou gen machin, m t ap fè w achte yon moso selotèks, m t ap kloure l nan mi an la a. Ou t ap byen jwenn li kòmsi m te ka fè ti travay avè w. Paske ou konnen m fè reto a deja. Kounye a la, m gentan ap goumen la pou m wè kijan m ap pou m prepare filo a. Paske ou konnen m te byen avèk kèk elèv ki te gentan nan filo. M gentan gen de twa liv yon nèg pase m la pou filo a. Kounye a m t ap di si. M t ap fè w kreye yon ti tan, tankou lematen lè nou leve, olye ke w ap mache nan lari a pati pandan vakans la, m t ap tou travay avè w. Kouzen banm di w, moman lekòl ok. Lè vakans li menm, fò m alèz man. Bon, m pa t pase a, sa bon, se yon bagay ki pa, m pa pase, m pa pase. Non men kouzen, li pa bèl non kouzen. Tankou w wè m pral nan filo a epi. Wi! Rantre non! Oh kouzin Kòman w ye la? Mirak. Nou la wi. Mwen nou de a chita ansanm. Wi, kòman w ye la kouzin? Mwen la cheri. Sa gen? Sa w gen ankò sa? Kouzin. Mwen wè ou limen wi. Ah ou konnen. Wi, mwen w ap fè bèl moun. Ey, ban m di nou. Kouzin w gen bagay nan men w. Konsa nou ye, konsa nou ye. On lè, on lè l sou sa, on lè l pa sou sa. Eh, ban m di nou, e jèn gason nou ye, sa nou panse? Pandan vakans la, nou ka al aprann kèk ti bagay wi. Pa piti non, bagay sa yo fè kòb pi rapid. Tankou karelaj, lonbrik, sa nou panse? Nou ka al pran aprann kèk lang, anglè. Nou mete nou sou men nou annatandan. Bon, m konnen ki djòb n ap jwenn demen. Lang nan ka itil nou. Wi. Kouzin sa w di a tèlman bon, mwen m t ap reflechi l. Depi lè m vin isit m t ap reflechi l. Men, se mwayen k pa genyen. Ou konnen papa m, papa m pa kapab. E tonton m pou m ta pwopoze sa, e m pa konnen si tonton m ap ka ede m. A ou konnen, ni ton Tine, ni kouzen w p ap gen pwoblèm sa. Depi w dakò la, yo pa gen pwoblèm pou yo peye kou a pou ou, e pa vre cheri? Kouzen, sa w di kouzen? Men se kouzen m ta pale a tonton m. Kouzen, m ta pale a tonton m, tonton m ta tou peye pou nou toulède. Sa t ap enpòtan anpil wi. Sa ye la? An, ou pa t janm te tande sa n ap di a? Hein? Ah, kouzin m genlè met bagay sa nan zòrèy li l ap tande. Kouzin mwen di konsa, pandan peryòd vakans lan, jou m t ap di w pou nou te travay, jan m t ap pale w talè a, men kouzin mwen vin nan yon lòt bagay ankò, sa pi bon toujou. Sa ye la? Li di nou poukisa nou pa al aprann yon ti bagay tankou karelaj, aprann plonbri, aprann ti bagay, ti travo manyèl yo kòmsi pou n ka fè ti kòb pi vit annatandan lè nou pase pou n al nan filo. Sa w di cheri, ou pa dakò? M ap pran ti sa. M ap pale avè w. Ah, kouzen, m pa konnen. Wi, chèlbè di, ou ka, m di ou ka ede l. Sa n ap pale la menm, m panse se yon lanmè n ap planifye la kèk jounen. Ah, kouzen, se byen Dakò byen nan lanmè, Gérard. Dakò byen nan lanmè. Jan w di peye, y ap tou peye pou ou a menm. M konn se yon lanmè menm, ah. Ah, kouzen, men se gad gen misye men bay blag. Djòl misye ye. Dat nou t ap pale a la, nou pa t janm tande anyen non. M pa rete nou non, paske m wè nou, m te vin jwenn nou n ap pale. Wi, wi, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Ou pa manke pa gou, Gérard. Pou ale. M pral sòti monchè. Kouzen, sa Tizou di a, li enpòtan. Sa ye la. Kouzen, pati m ap tann la, e fè. Men kouzen, mwen, m pa konnen kijan w t ap fè. Pito w pale a tonton m, pou tonton m ta ba w kout men an, pale a tonton m. Non, m pa gen pwoblèm pou m pale avèk paran m kòmsi pou l jere m. E pati m ap tann la fèt. Yo bèl frè, m pale w baz silvouplè. Sa gen la? Koze. Anfòm? On ti enfòmasyon m ap mande w la men. Vrèman menn. Ban m fè yon chita paske mwen solèy la tèlman cho. Kisa l ye la menm? Ah, on ti pwoblèm m genyen menm, men m te vle pataje l ak yon moun, kòm m wè w la, m ap poze w kesyon an pou w ka ban m yon ide menm. Mwen pale, m ap koute w menm. Kisa ki ka fè yon fanm twonpe yon gason baz? Monchè, gen plizyè rezon ki ka koz yon fanm twonpe yon gason. Ok. Men, an reyalite, se fanm nan ki ka reponn kesyon sa. Ou konprann? Men ban m tou ba w yon egzanp tou. Yon bagay ki te rive yon patnè m. Yon nèg m te byen lontan wi. Misye se yon nèg ki gen mwayen nan men l, ki bay fanm tout sa fi a bezwen. Yon bon jou, misye deside bay fi a 10,000 dola pou fi a fè yon ti komès byè. Ou konnen lari a gen ti bredjenn bagay, nèg k ap tchou, nèg lari. Ti byè yo. Epi, fi a achte byè, ap vann devan lakay li, byen plase bagay. Men fi a te konn gen ti tab li bay, kòmsi si moun nan vin bwè, l ka bay moun nan mete la pou moun nan bwè ti byè yo. Epi patnè a parèt avèk 1000 goud sèlman. 1000 grenn goud. 1000 pyas. Epi, pandan misye ap bwè l ap ouvè kò l bay, ou konn kòman nèg yo ye nan lari a? Wi, fòk. Ouvè kò l. Oh, depi yo ka bwè yon grenn byè, se kò yo y ap ouvri. Yo se wa. Kounye a epi, voup, rimè ap kouri di misye kouche fi a bagay. Mwen menm ki pa t prezan, m pa konn bagay la. Kòmsi m mete l nan kal rimè. Ok, ok. Se misye menm, kòmsi k al nan baz, epi nan baz la m gon lòt patnè m ki di misye di li, li fonksyone a fanm nan. Li fonksyone a fi a. Ou konprann? Sa vle di pou m demontre w, se fanm nan ki konnen ki rezon k fè l fè l. Se pa ni nèg la ki ba l kòb la, ni mari l la, se pa ni mwen menm, se pa ni ou menm, se fanm nan ki ka di, ki kòmsi ka di wi, men rezon ki fè misye fè sesi, misye fè sela. Jodi a m deside pou fè yon ti pale avè w. Nan ti tan m pase la yo, genyen kèk bagay m wè ki pa fè m byen, ki pa nan sans di m. Etanke pitit frè m, Lina gen dwa pa konprann. Mwen menm bagay fè mwen enmi avè l, malgre Lina vin li pitit mwen. Men, mwen menm avèk Tini, se de bòt moun di prefere. Monchè, lavi, jan w pran l nan, se konsa l tou pati avè w. Ou pa met prensip nan lavi w, enben, pa gen bagay ke w ap fè, w ap met prensip sa a ladan. M ap swiv la byen lontan. M wè w chita, w ap antre byen ta. Wè vi sa rele ret trankil isi remèt ou. E lè ou tande y ap di w yon nèg bon flannè, bon jènjan, se toutotan ou gen jesyon pou jere yon sèl fanm, yon sèl mennaj, yon sèl mari. Nan bagay rantre ta sa gon pakèt bagay ki ka rive ladan l. E gen anpil moun jiskaprezan ki ta swete malgre laj yo mi ap kouri prale, ta swete al lekòl men yo pa gen chans. On grenn 1000 goud, sa vle di Li vin konpare l avèk 10,000 dola nèg la te ba li a. Bon, fi a te genlè pa t menm bezwen 1000 goud misye a. Sa vle di poutèt li depanse l la, poutèt ti sa, ti chewòf li fè a, Monchè. Pou grenn sa sèlman. Epi l bliye si nèg la te ba l 10 000 dola pou l te fè komès la, kòmsi lòt la pati avèk 1000 goud sèlman, e chire nat li. Se la pou m di w, mwen menm m pa ka konn bagay konsa, se fi a k ka defini ki rezon k fè l fè l ak ki rezon k pa fè l fè l. Sa se yon bagay ou p ap janm ka imajine w vre, se fi a k ka pou di w sa. E m kontan menn pou sajès ou menn, ou ban m yon bon konsèy menn. Non monchè, se mwen k paga, kòmsi yo ka mande nan zòn nan, mwen m se yon nèg ki la pou m konseye nenpòt moun ki ta vle jwenn konsèy. Antouka mèt la, kenbe la, ou konprann, pa lage, men pa pran tan ke si moun nan twonpe w, ou di w pral frape l, ou pral joure l, non. Pa sal imaj pou pèsonn. Ok? Enben pa gen pwoblèm. Mèsi wi paga. Enben n ap wè yon lòt fwa. Respè brother. Dakò. Ay. Bagay sa ou pa ka defini l vre non. Se fanm. La femme. Men si papa w li menm, l ap fè tout efò, l ap depanse pou li mete w lekòl, monchè, fè yon lòt refleksyon. Ou konprann? Paske liy w ap pran la a, se yon liy k ap mennen w lwen. M pral poze w yon lòt kesyon. Manman w, papa w, Lina, kiyès ou wè ki nan plis avantaj ou nan 3 moun sa yo? Bon, tonton m pa ka reponn kesyon sa a e ou ban m konsèy la, m tande l e m pran l tou. E m ap wè kòman m ka jere bagay yo. Dèfwa, kòmsi m antre ta, e devan m konn ye. Paske m konnen antre la a, li fè cho. E papa m gon dèlko la a. Lè w pase dèlko a, se kòmsi se papa m ou touye. Papa m se chak mwa desanm. Se chak 24 desanm, chak 31 desanm dèlko sa a pati. Avèk si gon fèt k ap fèt, avèk si gon etranje k vin la, pou dèlko a stop nan kay la. Mwen menm m pa ka dòmi, m pa ka dòmi nan chalè a. M oblije antre nan yon lè, kòmsi m konnen m annik tou antre dòmi, m ap annik dòmi, m ap kòmsi m leve demen maten. Se vre anndan kay la fè cho, men deyò a sou lakou a pa fè cho, sa ka rive ou chita sou lakou a. Men, lè ou di deyò a, lè w ap antre nan minwi, inè di maten, pa gen moun nan lari a. Granmoun toujou ap di, yon moun k ap chache gran chimen kont, w ap kont rapò kanmenm. W ap kwaze avè yon pil poud. Monchè se sa k fè m di w sispann. Si se pou kò fanm ou genyen nan panse kay A, B, X, Y ki fè w fè kout pa kout w ap antre ta, monchè jere. Jan w wè m di w la, yon bon flannè se yon sèl fanm li genyen, yon bon djandjan se yon sèl fanm, yon sèl madanm. Si w pa gen je kesyon sa frè mwen, enben lè w gade nan mont ou, w ap wè li trè zè pran. Mwen menm m pa ta swete anyen rive w. Sèl sa m ka di w se kenbe, kenbe lekòl ou. Malgre jan sa ye, malgre tout sa k pase, monchè se pi gwo byen yon paran te ka fè pou yon pitit. M sonje gen yon granmoun ki t ap pale avè yon pitit, koute, li di, ou wè m mete w lekòl jan w di a, si w pa vle rete djòb pou mwen, m p ap fòse w paske m pa gen manman ak papa ki te fè pitit. Men si w yon paran chwazi kounye a mete w lekòl se pi gwo byen. Gen eritaj yon paran ka kite pou w. Tine ka mouri kite kay sa pou w. Pa konn kisa k ka pase, yon dife pase voup, kay boule. Ou pèdi byen sa. Pa gen nan gen kòb pou refè, ou pèdi. Se yon machin ki te mouri kite eta lè w tande ou fè aksidan, machin nan kraze tout bagay fini. Lè w gen yon bout konesans nan tèt ou, li mennen w jiskobou lavi ka mennen w. W ap fè kòb toutotan ou egziste depi ke w gen sèvo. Paske nou menm ou ka wè tèt nou gwo, men se pa kaka kalbas ki se konesans se vre nou pa rive lwen, men monchè sa k nan tèt nou, si elèv jodi a te pran san yo pou yo te aprann, yo t ap konn valè lekòl. Antouka frè m nan, kenbe lekòl ou sispann nan machita w la. Se sa m ka di. Pi gwo moun ou genyen ki nan lavi w ki se avantaj ou li pa fò. Ni manman w ni fanm yo bay pou li Ina a. Moun sa yo se nan dife a pou yo. Yo menm se tout dwa pou yo pou yo chita pou wè 4 5 fanm antre la ap mande pou Jera. Y ap di Jera jèn. Enben frè m nan bon jèn gen yon sèl mennaj li ye tande frè m nan. M pale w si w vle, si w vle pran konsèy la pran li. Pi gwo bagay mwen m te ka konseye w pou anbrase se lekòl wi frè m. Ok. Ou sot pran echèk la, konsantre w pou reprann janm fòs ou pou kenbe lekòl. Fanm pa byen non frè m. E Chenbè pitit mwen fò m di w sa, mwen pitit ti frè m ou ye w ap viv avè m anndan. Alò mwen m vle w toujou alèz. Men kisa ou menm ou ta kritike bò kote paran ou pa renmen, di m di m sa e neve m ou ye, m ka panse m ap byen aji avè w petèt gen bagay nan kè w ou ya m di w la ki pa tèlman fè w byen. Pale avèk tonton m bezwen konnen pou ou rive ale. Ou ya m di w la. Ton Tine, m pap ba w manti Ton Tine, m fran, m sensè sa m pral di la la. Defwa m rete la m wont wi Ton Tine. Ah monchè, m pa se sa m pa vle a wi, sa ke m mande w. Wi, defwa m rete m wont paske m wè jan w ap batay, m di ou se yon gason san fason. E m pap ba w manti Ton Tine, pou mwen ou se yon dezyèm papa. Kòm m te gentan gen papa m Kalabwa ke m leve avèk li ki te fè m, donk m toujou konsidere l kòm papa e se papa m m renmen anpil. Men Ton Tine pou mwen ou se yon dezyèm papa. Paske Ton Tine se pa tout moun non k ap wè nou nan sitiyasyon konsa e k ap dakò nou vin abite lakay li, kot madanm li, kot fanmi l ap viv. Malgre tout pwoblèm, Ton Tine m konn anba, m konn tande kijan w ap goumen a moun yo. Ou pa konn si m la non Ton Tine, men m tande kijan w ap goumen a moun yo, Ton Tine m pap ba w manti sa fè m plezi anpil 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 anpil. E Ton Tine m pa konn kijan pou m ta remèsye w, m pa konn kijan pou m ta remèt ou. Chè, pitit ban m di w yon bagay, ou wè touche yon bèl bagay la. Ou wè fwaye, pou yon moun ta jere fwaye byen, fò fwaye a gen ni fanmi fanm, ni fanmi gason ap viv anndan. Ou wè sa m di w la? Paske dèfwa gen ti pwoblèm ou konn gen a madanm ou. Sa te ka dire pandan sware a, sa fini. Men, dèfwa fi a te ka mande w padon wi. Men koz li konnen sè l oubyen sè l oubyen yon frè ki anndan, li wè sa fin pase aprè l al mande m eskiz, devan frè l oubyen yon sè l la, li pral wè tankou li twò bese l. Mwen tou m te ka pa gen rezon pou m fè yon bagay. Piske se fanmi pa m k ap viv la tou. Ou wè sa m di w la? Montre m bagay yo. Ou wè sa m di w la? Se konsa, men pou viv alèz, pou viv byen, se madanm, pitit. Ou wè sa m di w la? E papa ki ta dwe viv. Men gen kèk sikonstans ki rive. Ou wè sa m di w la? La, pa ka gen santiman fwaye ankò la. Men nou pa ekate fòm fwaye a non. Men gen yon lòt ka ki gen, ki prezante la. Sa ke pitit mwen, menm lè w wè ni Nina, ni madanm mwen Zòbòt k ap fè ti frekan, yon sèl bagay m bezwen w pou konnen nan lavi pitit mwen, ou janm di la, ou gon kote ou bezwen ale, si se konsa, ou si se ranpe pou ranpe pou bwè dlo a, toujou bat pou ranpe, pou toujou bwè dlo a, se ou konn kote pou w ale. Men si w dakò pandan w ap ranpe a, ou pa konn kote ou te vle ale, w ap ranpe pou tout tan nèt. W ap toujou rete nan sa w ye a. Nan sa w ye a. Sa ke pitit mwen. Alò ou konnen, jan wè se madanm mwen li ye, gen kèk bagay, ou wè m pa ka goumen avè l twòp, tankou m di se fanmi m ki twò enpòtan pase m, men non, se madanm mwen li, li gen valè. Ou wè m te marye avè l, li toujou gen valè. Men mwen tou, gen kèk ti bagay m ap fè, tankou tè m te di w la, papye tè yo fouye m la, ou wè m di w la, m pa konn kiyès ki papye tè a. Tè sa m tou, m gen se moso m t ap bay Kalabwa ladan l, m ap tou remèt Kalabwa. Alò ou menm tou, ou tou gen yon pati paw ladann tou, m ap tou remèt nou. Wi. Ou wè sa m di w la? Wi, paske mwen m pa nan bagay sa, ou wè sa m di w la, paske m gentan wè se mwen k dwe ede nou. Bon, ok tonton, m tande konsèy yo, e m ap fè manje pou la. Ebyen ok, m swete w mete yo an pratik sètènman. Wi, pa gen pwoblèm tonton. Paske mwen m pa egoyis, se kòmsi si Tine pa la, Si Tine ta tonbe mouri mwen menm fòm ta ka pran mwen pou menm jan avèk pitit. Jan w wè Tine ap aji avèk chen Elbè byen, mwen menm m pa ka aji mal avèk pitit Tine. Mwen m pap gade sou sa manman w ap fè a tout matant ou. Paske se de vye moun yo ye. De moun yo pa wè pi lwen pase pwent nen yo. Mwen m pa konnen kisa yo panse yo pral fè de m. Yo mete tout ou te tout espwa yo sou gason, gason ap fè sesi ap fè sela. Menm komè zòbòt pa de esi ki si de ou fè. Se tann lè vye djanm nan al pou ale grinal la al voye bwat pou lal vann. Sa sèlman. Se tine kap bouke epi yo pa gen pyès respè pou mwen. Mwen menm jem la frèm nan m gade yo. Antouka sa w wè m ba ou a kenbe yo. Kenbe yo. Ou konn sak fè map goumen pou nou konsa, se paske m wè nou toujou rekonesan. Gen moun ki lakay ou, Tout sa w fè pou li, li di w sa pa anyen, tankou w te dwe l. Men m toujou wè kanyabwa, li pa janm depase limit li, toujou gen respè pou sa li di frè, ba yon moun manje lakay ou, bò kote w rete, se gwo koze. Sa vle di ke depi w wè moun nan bay sa valè. Men si moun nan pote pou sa pou benevòl, sa pa anyen, lè sa ou fwase m. Ou konn sa m di w la? Men de, sa ke ti frè mwen, m renmen l anpil. Men pitit gason m, sa w wè m di w la. E m t ap pale avèk misye, di m t ap vann yon moso nan pati nan tè a pou lè w fini pou m te ka voye w nan inivèsite a. Li di m konsa ke direksyon lekòl la te gentan deplase. M pa konn si se toujou sa. Enben, pitit mwen, se kenbe liy ou di. Kenbe liy ou. E mwen se sa m te fè w ti pale avè w. M pa fè w wont, tonton. Non, paske, non, se pa mwen w ap fè wont tou, paske lavi a, se ou k pral ladan l. Woy. Oh, an. Ou la? Chalè k ap manje m la. Mwen resi, yo resi fè nou ti gaz la. Yo ba nou kouran. E sa k pral kouche la wi. E pa yon modèl konba isi a. E chak lè gen fèt. Li te janm bezwen vle achte gaz, Odelco ap fè bri nan tèt li. An di chak lè gen fèt li pase. Avèk lè dyaspora yo pral vini, li pase. Lè dòmi an pral pral ala afè moun nan la. Fin rele la. Kòman ye la? Bon, ou leve ou kouche men ou pa fè manje? Non, kounya m pa fè manje pou li ankò. Gen moun nan kay la yo fè manje kounya yo okipe. Chaje m. Ou wè sa Kalabwa di yo? Ou wè jodi a la m kouche la. Se pare m te pare pou tout moun k ap pale m mal nan kay la. M santi gen moun k ap pale m mal nan kay la. Lè m konstate, m ta pral pran Kalabwa la wi. M t ap leve la, gade mo m t ap di Kalabwa jodi a la. Antwàn nan goum ye pa t ap ka vin pran Kalabwa nan men m la. Se lè m gade, m wè sa nan sa l di w yo, m wè se verite. Jera pitit mwen, al lekòl non pitit. Mete seryezite lekòl la non, nan lekòl la non. Sa l di w yo se sa wi, gen anpil bagay li di w la ki bon wi. E sa k fè yo di w pa prese joure yon moun. Pafwa lè w ap prese joure yon moun ou pa kite l fin pale, sa k bon nan bouch li a ou pa gentan jwenn li. Men sinon jodi a la, sa m t ap di Kalabwa a, hee, prezidan bann machwè pa ta ka vin di l non. Ou pa bezwen joure. Ane sa a m ap pran lekòl la oserye. Paske lè w fè yon moun serye, yon jènjan a konesans pou gen metye nan men w Jera, se bèl bagay. Se pa lè ou vle rive. Mwen menm di la. Wi, Ton Tine, m byen kontan ou pran sijè sa a avè m. E menm jan depi lotrejou m t ap toujou di w, ou te toujou ap di m konsa, e sa m te bezwen aprann. Bagay, kounye a, m vin reflechi yon bagay, m di, poukisa pandan vakans la, mwen menm a Jera nou pa ta, m wè gen piblisite k ap fèt nan lari a, tankou pandan vakans sa a, gen ti kou de ratrapaj 3 mwa. Kou ratrapaj yo se kou lekòl, kou tankou kou ratrapaj yo se tankou elèv ki pa t twò bay, ki pa t twò pèfòman. Bon mwayenn lekòl, li bon lekòl, se sa, se sa, se sa, se sa. Kounye a la, m te di Jera, e poukisa nou pa al pran yon bagay pandan 3 mwa, yon ti bagay manyèl. Ti bagay ki ka itil ou demen. Wi, tankou plonbri a, tankou m te pran plonbri la, pafwa defwa m konn wè twalèt ou a konn bloke, twalèt bloke la. Kilè ou vle ale la? Oh, tonton, depi ou kapab, depi ou ka ede m. Men misye pa pale de sa avè m non. Kilè, e konbyen kòb la koute m, ou konnen? M pa ko konnen, m ta. Men vini, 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 al pran enfòmasyon lekòl la, pou konnen konbyen kòb sa ap koute, vin di m sa pou m di w kòb la. Gade kòman misye entèlijan. Se pa lè ou fin lekòl vre pou al pran gwo towo bagay yo. Men gen kèk ti bagay sou men, si w pran yo, y ap itil ou demen si Dye vle. M t ap byen itil la, paske m wè e kòb ou te ap peye nèg yo. Ou te fò a de men vre frè. Sa ou fè w pa fè m anyen non. Wi. E pa vre, ale pran enfòmasyon lekòl la, se yo sa yo di la wa vin di sa. Ok tonton. Ebyen bye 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 bye. Dakò, mèsi tonton. Lè m di w sa pitit mwen, sa w wè Kalabwa di w yo se verite. Gen anpil bagay Kalabwa di w la se bagay serye. Bon ok, ou pa bezwen pale, m panse ke ane sa m ap pran lekòl la oserye. Ou tande? Paske lè w fè yon bon jènjan, yon jènjan a konesans, lè kote pou w met A, ou pa met O ladan l, kote pou w mete I, ou pa met I ladan l, pitit mwen. Fanm ap vide sou ou, se atò m ap gen bèlfi, wi. Mwen menm ou konnen rèv pa m, fò m gen anpil bèlfi avan m mouri. Men ou pa bezwen pè. E fò m gen anpil pitit pitit tou, wi, frè m. Alo! M ap vin pran timoun sòt isi a nan lakou a la. 25. M gon sèl pitit, se pou m jwenn pitit pitit pou m souke. Jiskaske pou ponyèt mwen kase. 25 m ap ba w, 25. E m ap vin pran timoun sòt la nan lakou a o yo eritye papa yo. M a nan tete sa avè w. Degaje w pou etidye lekòl la, pou pase. M pa wè chèlbè k ap vin bagay la la. Chèlbè ap vin pran pòz li o lekòl pa travay. E stil wi l ap fè sou ou. Stil l ap fè sou ou. Moun nan tou santi fò. E mwen, e Bondye t wè kijan m rayi nèg sa yo. Rèv ou se tras pye avni w. Men. Frè mwen, depi se menm pase m te anvi di w sa w konn pral ka di w la. Monchè, lè w tande w gen yon timoun ki gen kabòk k ap voye yon bousen sèvis, ou sipoze trete l tankou moun, sipoze trete l tankou pitit ou. Se sa, se sa. E mwen m ta swete voye mesye yo lekòl la pale de bègòm avèk tout dema. Fò w kòmanse voye. Monchè frè Dema li menm te gen yon ti lekòl anba la. M te gentan mete misye lekòl la pou l te distrè li. Men Dema, sa k al lekòl la, lè l vini la, bon pou li, menm leson li pa ap etidye. Men Dema e lòt towo a ou wè a e Djòm, lè misye vini la se nan mitan lekòl la misye te vini, alò m pa t gentan mete misye lekòl. Sa vle di ke la m gentan enskri nèg yo nan lekòl la, ou wè sa m di w la, m gentan enskri nèg yo nan lekòl la, e m kwè se kolèj Pitagò ki sou bò la, m gentan enskri nèg yo la. Ou wè sa m di w la? Antouka, m pa konnen frè mwen, se jan w di a, depi w gen timoun ki rete avè w, depi timoun nan aprann yon sèvis, se lakay ou li rete. Depi timoun nan aprann, ou dwe bay timoun nan fè kè l kontan tou. M dakò, m dakò sa frè m, m dakò. Malgre de Emma m wè se yon vagabon ye, mwen pito tou pou mwen ou fè efò. Ou fè efò pou li, se sa frè, se sa, se sa. M kontan, m kontan sa w di m nan frè wi. Ebyen m gentan enskri w lekòl la. Ou wè sa se m ap tann la pou m ka fè achte inifòm nan pou nèg yo, e pou nèg yo ka al lekòl la. Monchè m kontan sa anpil wi frè. E pa gen pwoblèm non frè paske e bagay m te pale avèw la frè map tou remèt nèt wi. Tè a map tou baw papye a nèt paske m gen pou fè chèlbè al raboure map tou remèt ou papye a m pa konnen e m pa konnen m pral fèw reapante l pou yo ka voye l sou nonw e m al baw deklarasyon an frè. M kontan tande frè. Tonton, tonton, menm wè Dema pase a yon pakèt jenn gason nan yon machin lap rele m vini, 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 vini. Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi ou va doktè.